E nouvèl ki vin jwenn mwen, Anthony kraze Blondedy nan lakou Sendomeng. Tande byen, nou konnen mwen m pa nan voye moute. E nouvèl ki vin jwenn mwen, Anthony sa, ti chantè, ansyen nèg Rutshelle la tou, misye kraze Rutshelle tou. Anthony kraze Rutshelle, Rutshelle ap fè jalouzi, oh, gen de kote, gade kote w al fè foto avèk. Eh, medam sa yo, se yon ekip meli melo. M ta pran Rutshelle Guillaume mete l nan kay, Rutshelle Guillaume mete, m mete Blondedy nan kay, pou m kounye a pou m wè kiyès ki pi cho. M de towo sa yo, m ta mete yo nan kay, m t ap kraze yo chak jou. Sa vle di, Rutshelle li menm, Rutshelle se yon fanm mekòp li ye, san mekòp Rutshelle se yon machin san limyè. Depi Rutshelle pa gen mekòp, ou mèt si w p ap kraze sa non. Rutshelle se yon machin san limyè, san mekòp wi. Depi towo sa pa met yon pakèt vye poud nan figi l, sa menm anvi w pa anvi gade l non. E moun sa m konnen yo byen. Moun sa m gade yo byen, m wè yo byen. M wè yo lè yo leve nan dòmi, m konnen yo byen. Sa vle di Rutshelle Guillaume m ap gad la, e fanm mekòp la wi. Bon, nou ta sipoze rele Rutshelle fanm mekòp la wi. Ey, Rutshelle Guillaume, si w kwaze sa san mekòp, ou p ap kraze l non. Rutshelle Guillaume san mekòp, mwen di nou sa ankò deja la. Rutshelle Guillaume san mekòp, e machin san limyè wi. Se lajounen w kondi. Yo rele l Jimmy Jiji lè y ap mache. Oky James met show sa nan lakou Kap Ayisyen. Oky James ouvè kò w kale kò w, ou gen rockstar, ou gen show. A vle di sa n ap di a la, se dosye Blondedy Ferdinand, se gwo koze nan lakou Sendomeng. D-Perfect ap rele, oh babe where are you, ou konn sa tou gen foli pale anglè. Oh babe where are you? Blondedy pa janm pikòp D-Perfect. Blondedy pa janm pran kòl D-Perfect pandan Blondedy nan restoran avèk ti towo a Anthony. Ti towo k rele Anthony an ki te plase avèk Rutshelle nan epòk. E Blondedy nan Sendomeng plase avèk ti Anthony. Yo kwaze yo menm k ap soti. Tande byen mesye. Mwen m pa nan voye moute, nou konnen moun sa yo m gen lontan m pa pale de yo. Nou konnen moun sa yo te di oh wi e yo k fè e yo k fè Jimmy Danger ap fè moun. Non. E moun sa yo m gen lontan la, m pa janm site non yo. Men nouvèl ki vin jwenn mwen, yo bare Blondedy nan otèl avèk Anthony. D-Perfect manke mouri bon. Lè w pran yon vye fatra tankou D-Perfect, ou pa gen yon goud nan mouda w, e fanm nan k ap okipe w, w ap bay mato, w ap vòlè kòb Sendomeng pou okipe lòt ti fanm, ou pral fè krèy avèk lòt ti fanm, kounye a la Anthony kounye a w ap rele, oh yo ou pa, dènye mesaj yo voye mwen, misye di yo ou pa wè m rele w? Men e ou k bòs la, e ou k ap depanse, ou pa gen yon goud nan mouda w. Kote malere konn gen fanm? Kot menm tou di sa la nou panse blag. Depi w malere ou paka gen fanm. Kounya wap gade vye pastè blaze kap fè gwo powèm la kounya la vire tounen sou Facebook oh wi che wap gade vye pastè blaze kap fè powèm. E nou gen lis djaz yo la m pral tounen sou nou talè konsa mesye. M ta pito fini cho a 8 è edmi. M gen tan devan m m gen lè devan m. Jodi a e fèt mwen, madanm mwen ap fè fèt mwen la, m gen 300 blan anlè a kap tann mwen la. M gen 300 blan la k kanpe anlè a k ap tann Jimmy Danger. Se la lè m di nou s on rockstar, m pwouve m s on rockstar. Se grenn nèg la madanm mwen ap fè fèt mwen la. Gen 300 blan anlè a la nan men chenn nan la k ap tann mwen. E m ap fè show a la, paske se pa de dosye m pral manyen. M poko fin a dosye Nu Look la, m poko manyen dosye Disip nan lakou, nan lakou, e, kote sa, Disip, Disip fè 3 moun. Antouka, ann fini avèk dosye Blondedy a. E dosye Blondedy a trè enpòtan. Yo bare Blondedy nan otèl avèk Anthony. Kounye a, kiyès k ap rele se ti enpav la e ti vakabon an e ti tyoul la? Di papa k ou se jeran kay Blondedy. Ou pa renmen Blondedy, ou se jeran kay la. Kounye a, menm kote m ta gen madanm mwen, tande byen sa m pral di a la, kote m ta gen madanm mwen, m sonje, m sonje epòk m ap jwe nan kay, M mennen madanm mwen nan festival, m mete l backstage. Epi lè m gade kiyès mwen k ap gad madanm mwen, Ti Djo fatra. Epi m di manzè, sa sa k ap pase la a? M di manzè m pa konprann ou. Èske Ti Djo ap mennen pase m? M pa konn ki kote w ye la a? Kisa k gen la a? Paske ou pa ka gen yon fanm, li wè isi l fè foto avè l, li wè sa l fè foto avè l. Kòmsi yon moun tankou Blondedy. Kounye a tout moun ni wè l pantan. Kounye a pou Anthony ou pantan, se chita fè foto, pandan Dipèfèk ap rele w, Dipèfèk pa janm ka jwenn ou. Kounye a, Dipèfèk podyab kòm se yon malere w ap okipe, li pa ka kale w. Menm si mwen m t ap bat ou tankou vòlè. Al fè foto avèk Anthony, bagay se, e si w te fanm mwen, si Blondedy te fanm m t ap bat li kou vòlè. E klè m garanti. E kòmsi, tande byen, mwen, m ba madanm mwen defi ta soti avè m, pou l wè kenn ti vakabon atis tèt anba fatra, pandan m jwe pi lwen ke nèg sa yo, ou ta mande yo fè foto. M se grenn nèg la k ap fè cho la k jwe pi lwen isi a la. M se grenn nèg la sou rezo a k ap fè cho la, m se grenn nèg la k jwe pi lwen. Te ale rele maestro Richie, maestro Ali Larivière, rele tout maestro. M jwe pi lwen ke tout.